Mwen salye nou pèp ayisyen, m salye nou nan moman amètim sa, nan moman doulè sa pou tout nasyon an. Paske sa ki rive nan Sitadèl la, se doulè a pa pou sèl grenn ayisyen, se pou nou tout ayisyen. Yon moman ke nou t ap selebre viktwa Ariana, ke m vle fè bay felisitasyon Ariana, mes félicitations. E se konsa tou, sikonstans yo fè nou vin ap bwè yon tas te amè, yon tas asosi. Sa ki rive nan Sitadèl la, se yon amètim, doulè sa tèlman rèd pou nou, nou menm Ayisyen, nou menm manman yo, papa yo, monnonk, mari, frè a sè nou tout ki gen pou n al ranmase kadav fanmi nou atè a nan Sitadèl la. M pa kab imajine kòman nou santi nou. M voye kondoleyans mwen bay nou tout fanmi an. Kondoleyans mwen. Maten an, avan m di rèv la, ban m pale nou de mesaj ke m te afiche yè, sa Senyè a te ban mwen, e m te afiche l sou TikTok avèk Facebook. Senyè a t ap di nou ke nan moman ke nou rive la kounye a la, nan tan sa ke nou ye a, se yon tan ke lanmò p ap bezwen frape pòt ankò. Lanmò pa bezwen kle pou ouvri pòt. Lanmò ap parèt sou nou. Inatandi, san nou pa atann nou. Moun nan pa bezwen malad. E non sèlman volim moun k ap mouri yo, men an menm tan, se fason moun yo pral mouri a, Senyè a di. Ce sont des morts ke nou pa ta jamè, jamè panse oubyen menm imajine. Alò l te voye di pèp la, fèt atansyon. Mache byen sou liy dwat la. Prepare nou paske nou pa konnen ki lè l ap rele nou. E Evènman ki rive nan Sitadèl la vrèman, jan m di a, se yon doulè pou nou tout Ayisyen. Men pli ke jamè, m rann mwen kont lè Senyè a voye yon mesaj, kòman sa enpòtan. Paske jan m tande jèn timoun mouri, papa pitit, jèn gason, gen fanmi ki pèdi 3. 3 grenn fanmi. Gen papa k pèdi 2 pitit ansanm avèk li menm li mouri tou. Gen manman ki gen yon sèl grenn pitit fi l tande pitit la mouri l lage tèt li anba. E gen tan dot. Gon frè mwen wè ki chita k ap pale de sè a. Jan sè a t ap mande l ede m fè mwayèn mwen non. Paske se te yon lekòl la ki t ap fè yon aktivite avèk li. Si l fè mwayèn li, li kapab al vizite. Ale nan evènman sa a. Maten an, mwen fè yon rèv. Yon rèv ki tèlman dwòl ke m oblije rete kouche sou kabann nan, m pale a Senyè a. M ap mande Senyè a ki sòt de rèv sa a. Sa m wè, mwen wè ke m ap pase nan yon koulwa, men an menm tan, mwen panse se lakay mwen. Epi m wè m ouvri yon pòt, men m konnen se pa kay kote m abite kounye a la, men an menm tan nan panse m se kay mwen. M wè m ouvri yon pòt, e lè m ouvri pòt la, m wè se papa m ki mouri depi konbyen tan, konbyen dèzane, ki toutouni, epi l kenbe yon kalson ble nan men l avèk chemizèt, m gen enpresyon se 2 chemizèt ki te nan men li. Epi lè m wè li, m tèlman sezi paske m wè l ni, epi m ale pou m al fèmen pòt la, epi l di m, Li lonje kalson avèk chemiz la, li di, men al koud sa a. Byen fache. Men mwen menm m te anvi di, papa, m pa t konnen w te ni anndan. Men li pa menm ban m chans pou m di l sa. Li sèlman lonje kalson an ban mwen. Men m wè kalson an vre, gen yon pati ki dechire. Epi l di m, al koud sa a. Epi m annik pran l nan men l, m leve nan dòmi an. Epi m leve, m kòmanse ap priye, m di, Seyè, ki sòt de mesaj sa w ap ban mwen an? M pa wè papa m depi konbyen tan, m pa rive papa m, papa m mouri depi konbyen tan sa, ki mòd de rèv sa? Epi san pandan m ap fè priyè la, m resevwa mesaj sa ki rive nan Sitadèl la. On lye ki sakre. On lye ki fè pati de istwa nou. On lye kote espri ki pli enpòtan, ansèt ki pli enpòtan, youn nan ladan yo ki abite la, espri l toujou la, c'est sûr. On kote konsa, se kankou on mize li ye, se on moniman kote se pa nenpòt kòman pou nou antre ladan l. Lè nou antre al vizite, jan nou mache atè a, sa nou di, trè enpòtan. Se pa on kote pou n al fè bal, pou n al fè klib. Se pa on kote pou n al mete mizik fò. E mwen blame politisyen yo, leta yo, ki ta sipoze edike jèn yo, lekòl yo, ki ta sipoze edike jèn yo, wi. Yo fyè de istwa yo. Men an menm tan tou gen de kote nou rive, nou pa pile nenpòt kòman. Gen de kote ou pa menm sipoze pale two fò. Se menm jan lè w al nan yon mize, w al gade de tablo. Ou pa menm kapab manyen tablo a two fò. Ou pa kapab pale two fò. Ou pa kapab manyen tablo a two sevè, eskize m. Ou pa kapab pale two fò. Tout moun se mimire y ap mimire. Sitadèl la s on kote ki sen. S on lye ki enpòtan pou istwa nou. Se pa yon kote nou kapab ale 2000, yo di gen 2000 endividyèl ki te la, san konte sa k te anndan bilding nan. Se gras Bondye ki fè youn nan miray yo pa sot tonbe sou jèn timoun sa yo. W ap gade, ou wè se kòmsi se anndan yon klib, gen yon videyo mwen wè, ou wè mizik byen fò, y ap pale byen fò, anndan Sitadèl Laferrière. Yon lye ki reprezante istwa nou, ki sen pou nou. Kisa nou te atann nou? Zansèt yo vivan. E se Granmèt la k ba yo otorite sa a. Paske nan rèv mwen fè a, m vin konprann li. Sa se si se yon espri ki reprezante yo, ki vin pale avèk mwen, ki montre m jan yo fache. Paske mwen, mwen konnen papa m pa janm mete kalson blan, kalson ble sou li. Yon kalson ble, li lonje ban mwen, li di m al koud li, byen fache. Ki vle di l ba nou mesaj tou pou nou repare sitadèl la, pou nou gade li, pou nou gen e pou nou gen otorite, pou nou gen polis k ap siveye sitadèl la. Se pou nou repare li. E kèlkeswa evènman ki sipoze fèt la, sipoze gen yon otorite. Otorite sipoze apwouve l. Konbyen moun ki prale? Ki sòt de aktivite? Nou wè jèn yo patou kanpe tout kote sou mi an, se kòmsi epi m ap gade atè a, papye, manje atè, fatra. Pèp ayisyen, sa k pase nou la a? Sa k pase nou? Yon gran nasyon ke nou ye konsa. Jèn yo, yon bann jèn timoun mouri inosan ki pa t dwe mouri. Jèn gason, fiti peyi a. E avan menm ke m tande mesaj la, mwen resevwa li nan dòmi. M chita m ap mande Senyè sa mesaj sa vle di. E jan m wè papa m pale avèk mwen an, avèk jan l an kòlè, jan l lonje kalson an ban mwen, men al koud li. Ou wè sa vle di ke te gen yon fache avèk de kwa. M ap gade yon mesye k ap desann ak fanmi li, li gen 3 jèn gason, 2 jèn gason, yon grenn fanm jèn. Y ap pote, di tou lè 3 sòti nan menm fanmi. M ap gade yon pastè ki pastè Noël, mwen tande ki gen 2 pitit fi l, 2 timoun, tou lè 3 mouri. Pèp ayisyen, an nou pran tèt nou non. Nou wè kòman lòt sivilizasyon aji. E nou gen sa pou defo menm lè nou fache, m pa di se fache nou te fache nan tan sa, men gen anpil tan lè n ap revòlte, nou kraze tout sa nou te genyen. Olye pou nou kite moniman yo, nou kraze yo, se pwòp tèt nou n ap fè tò. Se istwa nou, n ale nou met dife, nou kraze. Mezanmi, zantray mwen ap fè m mal pou nou. Zantray mwen ap fè m mal pou manman ak papa yo, pou timoun yo ki mouri jan yo mouri a. Paske yo pa t merite sa. Men m vin di nou, Senyè a di nou, lanmò pa pral bezwen kle pou louvri pòt ankò. Lanmò pa pral frape pòt pou l mande envitasyon. Nou pa bezwen di onè pou nou di respè. L ap antre, l ap pran sa l vle. E Granmèt la di jan lanmò ap vini an, se fason moun nan ap mouri an, se bagay pou ki fè kite tout moun nan sezisman. E avèk speed. Se kòmsi Senyè a di nan yon segonn w ap pale yon moun, epi nan lòt segonn la w ap tande moun nan mouri. Nou wè pwofesi yo kòmanse akonpli. Pèp ayisyen, pran tèt nou. Pran tèt nou. Pran tèt nou. Ankò yon fwa, m di kondoleyans a tout fanmi yo, a tout. E se nou tout k ap kriye avèk nou. Se nou tout ki santi doulè sa a. Mande gras Bondye. Mande fòs pou nou. Mande gerizon pou kè nou, pou espri nou ki brize. Mande gras pou peyi Dayiti. Devan Senyè a, devan Granmèt la, gras pou nou. M salye nou, se Nadège, pwofèt Nadège, ki vin pale avèk nou ankò yon fwa, pèp ayisyen. M salye nou tout. Rete avèk gras Bondye.